Samuel. Mwen pase isi la, rantre lòt bò. Talè m t ap aksepte yon moun, talè li pa t pran m, èske sa, oh, li pa pran. Oh, li decline, m pa konnen ki fè decline la. M eseye aksepte Rika Samuel, li pa pran li, m pa konnen. Ya kokoye, oh, oh, mezanmi, oh, ou fò, ou fò, non, ou fò, ya. Well, guys, sa m te di, sa m te di talè a ete, pa, ete, m al dèyè medsen, medsen an rive avan m, sa se kokoye, konnen lè w al dèyè kokoye an, kokoye ap rive sou la, ap, m di sou latè, kokoye ap rive avan w, avan w desann, avan w desann pye kokoye a, kokoye ap rive avan w, se fò w lage pye, fò w lage kokoye a anba. Mwen pa t anlè a, m aksepte but li pa pare, m pa kapab, m pa ka pran malerezman. Ok, bon, kounye a m gen 3. M pa konn si m ap ka pran nou toule 3 sèl, sèl kou non. Nou 3 k parèt kounye a la, m pa konn si l ap kite nou 3 a parèt. Pitin, pitin, fè lonè prezidan. Oh, m te reponn sa wi, sa se, sa se egwi. Pitin, pitin, fè lonè prezidan. Well, guys, sa se egwi. Fèt nou, kounye a nou 3 k parèt, men se ad nou, bon, non sèl la k ap parèt. Genlè. Ok, sa te madanm, madanm te parèt tou. Sali Neklo, Neklo Soumesen, kòman sa pwononse? Sali Miss Nerlande, sa, Miss Nerlande, madanm mwen. Ya, soupe espirityèl, m te eseye aksepte, m pa kapab, oh, m pa konprann, m fèk sot aksepte Chimi, Chimi la, Chimo, Chimo, m di Chimi, Chimi. But li pran bann tan, guys, li pran bann tan, li just ekri adding, adding, but li poko montre connecting nan. Bann sa koz pran tout tan sa. Talè m t ap eseye konekte avèk mon père, m pa t kapab tou. M pa konn sa k koz sa. Ni Casanel m wè l te voye mande m pou l patisipe tou nan live lan, m pa konnen. Non, se, oh, poukisa sa fè konsa? Li pa vle pran nou, guys. M pa konprann. Talè l te pran, ok, ya, gen menm, menm pa Casanel la li menm, menm kote a li te koupe, soupe espirityèl la, li menm kote a li koupe. Menm kote a li di. Ok, bon, m eseye voye, m ap eseye voye l ba ou pito, m pa konnen. M wè si m fè sa konsa, si se mwen ki fè l, petèt li ka pi bon, m pa konnen. Ya, guys, m te bay istwa li, piti piti m fè lonè prezidan an tou, guys, li menm se paske egwi an tou piti, but se li fè rad met sou prezidan an. Egwi an tou piti, se vre, but li fè rad prezidan met sou prezidan an, fè rad la byen bèl, byen kanpe sou prezidan an, malgre li tou piti, but li fè lonè prezidan an. Li fè prezidan an parèt yon kote byen fre, byen bèl akoz rad la ki byen koud, malgre li tou piti. Sa vle di piti, piti m fè lonè prezidan an. Ki lòt kont m ta gentan ba yo la, gade. Ok, pa gen pwoblèm. Ah! Ok, mwen voye l ba mwen, se yo ki te voye l ban mwen, wi. M pa, ou konnen m pa, gen lontan m pa fè live sou Facebook, m pa twò sou menm alèz. Paske m wè l parèt anlè a la, tankou nou, tankou w vle parèt ladan l. Ebyen, pa gen pwoblèm. Epi ki jan m ap fè konnen lè, se ta la m te wè, m te wè l parèt anlè a la, m panse se nou, m panse se li. M panse lè sa nou vle patisipe, paske e pa tout moun ki parèt anlè la konsa. Se gon kote m parèt anlè a la, e tankou, ah, men genlè lè m t ap voye mesaj, ok, mwen sa k rive a, genlè lè m t ap voye mesaj. Wi, sa, ok. Paske guys, sorry guys, m gen lontan m pa fè Facebook, so m ti jan egare nan sans sa, se sitou mwen toutan guys. So, m pa twò konnen Facebook kounye a, sè jou si guys. Jan m di, m gen lontan m pa fè live sou Facebook lontan, plis ke ane guys. E di m pa vrèman konn jan m itilize bagay sa. Msye, te yon lè m te itilize sa, e pa t mwen ki te itilize l non, se te lè m te live, zanmi an te mande m pou te patisipe, pou te parèt live nan videyo a. So, m vle di m pa twò fò ladan guys. Men si m byen konprann, lè m wè moun yo parèt la, m pa bezwen fè sa vrèman, e pa yo k mande sa dirèk. Ki m ap fè konnen lè yo mande l? Men guys, men lè nou vle parèt, ekri m fè m konnen nou vle parèt nan live la, paske m pa konn lè pou m fè l. Tankou la, la m wè Chimi, Chimi, Chimo, Chimo parèt anlè an la ankò. So m pa konn si se vle vle parèt oubyen non, paske talè a konsa m te wè Soupe Espirityèl te parèt, fè m te panse l te vle parèt la, bon genlè pa sa. M vin nan ti jan konfize sa guys, m vin pa konnen, m vin pa konnen vrèman. Si se vle m vle parèt vrèman, paske jan m di la m pa fò nan, m pa fò nan Facebook akoz gen lontan guys m pa fè live sou Facebook guys. Lontan, m gen plis ke ane. So, well guys, ann gade ki lòt kont m gen pou nou ankò la. Chimo, Chimo, si se pa nou vle parèt fè m konnen pou m ka aksepte li, paske mwen pa t anlè a la, m pa konn si, panse sa, e si m pa tande sa m ta di, but m pa konnen. M just pa ka dirèk. M gade ki kot m gen ankò la. Se, Ti pikèt nan mitan lanmè. Sa, m pa konn si n ap konn sa. Sa m sonje yon lè m t ap tire kont avèk, nou t ap tire kont, kounye a m rive yon lè m pa konn pyès kont ankò. Kounye a m kouri al kot manman m, m al poze l, pou m al mande l pou l ban m kont. Se lè sa manman m te ban m kont sa. Ok, non, ebyen, ok, ok, dakò, bon. Ebyen, tanzantan nou parèt anlè a la, nou parèt pa anlè. M pa, jan m di nou, gen lontan m pa fè bagay sa, m pa gen kontwòl li, ok. Ebyen, talè, lè Nathalie te bay la tou, m te bay li, genlè pa t vle parèt, mwen te voye, genlè mwen t al fè l sa, fè l parèt san ke genlè pa t li te vle parèt vrèman. M pa konnen bagay vrèman, guys, sorry. Gen lontan, jan m di nou, gen lontan m pa fè, but m pa konn kijan m ap fè konnen lè moun nan mande parèt la, ebyen. Men sa m t ap di an, kisa m t ap di? Bon, sa pi bèl. An palan de sa, guys, pa bliye, guys, al ban nou love la sou channel YouTube nou an, guys, nou wè l ekri anlè a la, ki se The Smith Family. Al abòne a channel nou an, pou n ka ede channel la rive avèk 10 000 abòne oubyen 20 000, jiska 20 000. Si n ta renmen rive de 10 000 pou pi piti avan ane a fini, jiska 20 000. Si n ta rive a 20 000, li t ap sa nèt. Paske nou bezwen jwenn, nou bezwen fè yon stil videyo sa, nou bezwen fè plis ladan. Nou fè yon bon ti bagay, bon, nou fè kèk grenn, nou pa satisfè. Nou bezwen fè ankò 7 fwa plis toujou. Epi sitou, nou, epi kon channel nou an tou, guys, nou gen tout kalite videyo sou li tou, guys. Nou gen tout kalite videyo, ki di, w ap, yon moun w ap jwenn tout kalite bagay pou gade. Konnen pafwa si w wè yon channel, w ap gade yon sèl kalite bagay, w ap santi w nyè pafwa. But, channel nou, w ap jwenn tout kalite branch bagay ou vle gade. W ap jwenn tout kalite, guys. So, al sipòte nou, guys, pou n ka ede channel la rive avèk 10 000 abòne pou pi piti. Pou n ka gen chans fè stil videyo sa anpil, paske nou vle fè anpil, anpil nan videyo sa. But, jan n vle fè l la, nou vle gen chans al Ayiti menm, pou n ap filme moun yo, pou n ap filme yo, k ap tire kont, pou n ap filme timoun yo, lè, tout sa nou konn fè nan tan lontan la, ke nou pèdi kounye la. Ou konprann? Tout bagay nèt, lago kache, blag, mwen m pa fò nan bay blag, guys. Si m te fò nan bay blag, m t ap bay, paske m te gen yon bann bèl blag lontan, blag Ti Malis, blag Ti Malis a Bouki, konn tout bèl blag m konnen lontan, blag dyab, tout bagay sa yo, bann bèl blag yo ye, but, se lontan lè yo fin ba w blag sa yo, sitou blag dyab, non, w pa ka al lakay ou. M pa konn si m te konn pase bagay sa, men m te konn pase mizè sa. Lè yo fin bay blag dyab yo kounye la, w al lakay ou, kounye fè nwa, pa gen limyè vrèman. Fè nwa kounye la, w ap siveye. Moun arete w fè yon sèl, si gen gwoup timoun ki pral nan menm zòn avè w, w al ansanm. Kounye a, kou yo pral separe, lè yo vin ansanm pou bò lakay ou, yo ap separe. Ou pète yon sèl kouri, ou pète kouri. M pa konn si w pa t konn viv bagay sa, guys, but mwen m te konn viv bagay sa. M ap kouri, pete kouri, m ale pou. Sali, sali, men li Stana, Stana Jean Baptiste, sali, sali, ya, mèsi pou pase avè, patisipe avè nou nan live la. Se yon live kote n ap raple nou jan n te konn viv nan tan lontan, lè n te timoun, espesyalman tire kont, n ap tire kont espesyalman. So, pou n ka anrejistre tout sa n te konn pase nan tan lontan, tout sa n te pèdi nan tan lontan yo. Paske, pa gen pèdi nan tan lontan, nou pèdi tou dènyèman la yo, akoz kounye a timoun yo pa konn pyès jwèt sa yo, akoz nou pa fè l a timoun yo, kounye a timoun yo pèdi yo. Timoun yo kounye a, tout bagay yo konnen se teknoloji, se konpitè, se telefòn. Konn se jwe, jwèt sou telefòn, se tout bagay sa sèlman. Ki vle di yo pa konn jwèt sa yo, ke nou toujou konn fè an Ayiti chak nan nwit. Lè nan nwit, lè sa n ap tire kont, n al fè bay blag, n al fè lago kache, n al fè lago deli, n al fè manman lè krapo lè ti manman. Vin lave asyèt, m pa kapab non manman, krapo lè ti manman. Vin bale, m pa kapab non manman. Bon, tout bagay sa nou pèdi yo. Se sa nou vle anrejistre tout videyo sa yo pou nou, guys, pou nou save yo, pou timoun yo ka jwenn yo. Depi nou anrejistre kounye a, l ap vin save kounye a, timoun ap ka jwenn bagay pou yo gade, epi y ap tou konn kijan n te konn viv nan tan lontan, y ap tou aprann yo tou. E nou, sa koz jan n vle al Ayiti menm tou, pou n ka fè stil videyo sa kote n ap viv bagay la jan kounye a dirèk. Byen ke jan m di a pafwa, pou filme a, konnen trè souvan bagay sa, jwèt ki fèt nan nwit yo, n ap oblije bezwen ekleraj, kounye a, l ap oblije pèdi feeling li konn fèt, nou konn fè l la, akoz feeling sa e nan fènwa l fèt. But at least, n ap toujou jwenn li kanmenm. N ap miyò paske at least n ap raple n feeling nan, n ap raple n jan n te konn viv tan sa yo. Nan filme, nan jan n te konn ap tire kont lontan, jan lè tout moun ap dèyè reponn kont avan, konprann? Jan bri k ap fèt, tout moun ap rele anmwey lè yon moun reponn kont lan, konprann? Se bèl feeling sa yo. So, nou bezwen fè sa tounen yon reyalite, guys. Chanèl nou an se chanèl konsa li se, nou vle pote tout bagay ke nou konn pèdi lontan yo, n ap jwenn tout kalite bagay nèt. Tout kalite bagay nèt ladan l. Se pou nou ka ede Ayiti avanse, se sa chanèl nou an ye. Se di, tout sa n ka fè pou voye peyi a monte, n ap fè li. Ou konprann? Chanèl, se pou sa chanèl pa nou espesyalman. Sa koz nou toujou ap pale de Ayiti ladan l. Se vre nou poko vwayaje al Ayiti pou nou ka filme kote ki bèl de Ayiti yo, paske nou wè anpil bagay ki mal de peyi a, but nou pa fasil jwenn chans pou yo montre nou kote ki bèl de peyi a. Sa koz nou vle fè tout bagay sa yo tou. Sa e nan vlog n ap plis jwenn yo. But nou bezwen ede fè chanèl la grandi, gras nou ka reyisi fè sa. Si fè chanèl la rive a 20 000 abòne pou nou ka gen chans. pou n al Ayiti pi souvan tou, guys. Pou n ka fè sa Ayiti pi souvan, pou chanèl la grandi. At least n gen 20 000 abòne, jan m te toujou di, lè nou rive a 20 000 abòne, nou pral Ayiti souvan, guys. N ap fè nou viv tout sa n te. Paske nou, se si ke nou sispann, nou pa santi nou byen lè y ap pede ban nou wè bagay ki mal sèlman de peyi a sèlman. Pandan ke gen bagay ki bon tou de peyi a.